Jodi a, nou pral pale de syntax tag HTML. Ok. Chak langaj, ke se swa ke se langaj pwogramasyon oubyen markup language, oubyen Cascading Style Sheet, depi se yon langaj ke li gen pwòp sentaks pa l. Nou kapab menm pran egzanp de lang ke nou menm antanke imen nou pale, fransè, kreyòl, anglè. Sa nou ekri a kanmenm se sentaks yo, nou te ka konsidere l kòm de sentaks, yo chak gen pwòp sentaks pa yo. Enben se menm jan tou pou langaj enfòmatik yo tou, tèlke PHP, JavaScript, C Sharp, C++, you know, C, Java, chak grenn langaj sa yo, Python, chak grenn langaj sa yo, yo genyen pwòp sentaks pa yo. E se sentaks sa ki pral pèmèt ou idantifye ki langaj ke w ap ekri. Enben tou li de menm tou pou HTML la tou. HTML la li genyen pwòp sentaks pa l. E sentaks HTML la rele tag. Ok? Si n ap fè yon ti eksplorasyon trè vit la, n ap wè ke, n ap remake la ke chak grenn fraz ki ekri la, yo antoure de yon start tag e yon close tag. Start tag la siyifi ke tag pou ouvri sa w ap fè a, pou kòmanse. End tag la siyifi pou fème sa w ap fè a. Sa siyifi ke bon, la m fini avèk sa, m fème l. Start tag la reprezante konsa. W ap gade la, baliz la just ouvri 2 brakèt epi ou mete H1 ladan l. H1 sa siyifi, se yon tag ke w itilize lòske w bezwen mete yon tit nan yon atik oubyen yon tèks ke w bezwen ekri, men ou vle kanmenm ba l yon tit. Donk, ou itilize tag sa pou ba l tit la. Tit lan, li se tag referansyèl pou jan de aktivite sa yo. Ok? Answit ou genyen tag paragraf la. Tag paragraf la li menm, li la kòmsi, ann konsidere se lè w ap ekri yon dokiman Word, ok? Ou gen yon gran paragraf, ok? Ebyen, nan web tou, ou gen yon tag espesyal ki kòm referans pou ekri yon paragraf. Donk, lè w gen yon paragraf ke w ap ekri, ou mete li anndan yon tag P. Ok? P a siyifi paragraf, H1 siyifi yon tag ki la pou tit. Ok? Ou gen H1, ou gen H2, ou gen H3, answit e swit. Chak son gwosè ke yo ye. Men sa m vle atire atansyon nou ladan l se kòmansman tag la avèk finisman tag la. Nou wè ke finisman tag la li gen yon backslash ki pase anvan w pran H1 an, e nan kòmansman tag la li pa gen backslash la. E w ap gade se toujou menm pratik la ki fèt la tou. Ok, kòmansman an pa gen backslash, finisman an genyen backslash. Osi senp ke sa. Ok, donk, nan HTML ou genyen sentaks yo ki idantifye kòm tag, e nan tag yo ou genyen close tag, ou genyen end tag. Men ankò, ou genyen yon lòt kalite tag ankò ki se self-closing tag. Kisa self-closing tag la siyifi? Se de seri de tag HTML ki pa bezwen backslash la, ki pa bezwen yon dezyèm tag tankou la w ap gad la, li gen yon premye, ou oblije gen yon dezyèm pou fème l. Li menm li pa bezwen sa. Li bezwen yon sèl grenn tag konsa. Li tou fème tèt li pou kò l. Se sa k fè yo rele l self-closing tag. Pami yo, ou genyen break la, ou genyen imaj la. Ou genyen tag imaj pou ensere yon imaj nan yon paj. Ou genyen tou break pou kapab fè sa yo rele, w ap eseye kòmsi sote de yon liy a yon lòt. Ok, men gen yon pakèt lòt toujou. Men m te pran 2 sa yo kòm egzanp. Ok, w ap gade self closing tag la, li pa genyen backslash ladan l. Sof ke la a, w ap gade nan break tag sa la, w ap wè m di konsa ke li mache sou vèsyon HTML5 e XHTML. Vèsyon XHTML la, se ansyen vèsyon, se youn nan ansyen vèsyon HTML yo. E HTML5 lan, se vèsyon HTML, m ta di resan ki stab la, ok. M ka di se dènye vèsyon HTML ki stab la, ok. E se li menm ki vèsyon estanda la, ke majorite devlopè itilize. XHTML se yon vèsyon legacy. Lèske yo di konsa legacy, sa siyifi ke ou gen yon pakèt website ki te konn itilize vèsyon sa a, donk sa ka rive ke yo toujou kenbe vèsyon HTML sa a. Konsa tou, si yo kenbe l, sela vle di ke yo kenbe sa yo rele yon legacy code. Men si yo chanje l, sa vle di y ap upgrade de XHTML to HTML5, ok? Nan sans sa a, break tag sa a, yo te konn itilize l nan ansyen vèsyon HTML tèl ke XHTML, men lè vèsyon HTML5 lan vin parèt, li toujou konsève konpatiblite pou. dizon, backslash ke yo mete nan break tag la. Poukisa yo fè l? Se paske gen sa yo rele toujou legacy code. Yon moun, pa egzanp, ki se yon, dizon, yon kodè ki gen dèzane li konn abitye kode nan HTML, li potko abitye nan self closing tag sa, li toujou bon ke si moun nan ta rive ke l fè l konsa, pou l pa ba l dèzerè, pou l pa fè sa l bezwen fè a, lefèt ke l pa t mete yon back, dizon yon backslash, ok? Donk, yo toujou ke gen gade konpatibilite jiskaske yo fini pa abitye avè l. Menm si e sèten ke nan nouvo vèsyon HTML yo, tankou 6, 7, sa k ap vini yo, mwen pa kwè ke y ap kenbe konpatibilite pou backslash la, paske, dizon forward slash la, paske la omwen moun yo fini pa abitye avèk san forward slash la, ok? Donk, piske kounye a nou fin konn kisa ki yon tag HTML, nou pral kounye a pase nan pratik la pou nou kapab wè kijan ke nou kapab mete l an pratik. E an menm tan tou, n ap pwofite fè yon senp ti paj, yon dokiman HTML pou montre nou kijan, ki ekstansyon ou mete nan dokiman HTML e kòman pou kòmanse yon pwojè, ok? Ann tou pase dirèkteman nan antre premye liy kòd HTML nou la, dakò? Nòmalman, lè w ap kòmanse sou yon pwojè, youn nan premye bagay pou fè, se kreye yon folder. Ok, donk n ap kreye yon folder. Byen ke se pa vrèman yon pwojè ke nou pral fè, men m ap kreye yon folder. Men folder sa a, m ap rele li HTML de A a Z. Ok. Folder sa, men kijan m ap striktire folder sa. Folder sa, l ap gen plizyè peti fichye HTML ladan l. Ok, ban m montre nou, ban m ouvri l avèk Visual Studio Code pou montre nou. Anvan m al pi lwen. N ap remake m fin kreye folder a, mwen pa bezwen al ouvri Visual Studio Code pou m al open folder a ladan l. M sèlman klike sou li, m fè klik goch, answit m fè klik dwa, epi l ban m opsyon pou m open with code, epi m klike sou li. Epi l ap imedyatman ouvri l nan VS Code pou mwen, ok. M ap fèmen ansyen folder sa, ok. Li ouvri l la pou mwen. M ap agrandi l. Epi mwen fèmen sa. Vwala. Donk la folder m sanse ouvri. Men sof ke anndan folder a m poko gen onkenn dokiman, m poko gen onkenn lòt fichye ankò. Ok, m sèlman genyen repètwa sa ki ouvri. Ok? Mennen, lè n ap kòmanse ekri HTML, ou bezwen kreye yon dokiman HTML. Pou kreye dokiman an, ou klike sou ti siy sa a ki siyifi New File. Ok? Ou kapab kreye yon folder, ou kapab kreye dokiman la tou. Donk, nan ka pa nou, nou pa bezwen kreye folder paske nou pa pral, nou poko rive twò lwen konsa. Nou sèlman bezwen ouvri yon dokiman. N ap klike sou sa, epi n ap kreye yon dokiman. Ti siy plis la ap monte. Epi n ap rele li. Premye paj HTML ou toujou renmen rele index.html. Se paske lè w deplwaye website ou a sou yon web hosting service, premye paj sèvè a al chèche, se index la l al chèche. Se li menm ki kòmsi entry point website ou a. Se li menm yo rekonèt kòm premye paj website ou a. Se li ki pòt, dizon pòt dantre a, ok? Donk, n ap rele li index. Donk, premye paj HTML ou, fòk ou toujou bat pou rele l index, ok? Sitou lè se li menm ki paj dakèy la, ok? Epi tou, ekstansyon yon dokiman HTML se pwen HTML, pwen HTML. E vwala. Dokiman m kreye la. La, mwen ofisyèlman anndan yon dokiman HTML kote ke m pral kòmanse kode HTML. Ok? Mennen, yon dokiman HTML, li gen plizyè pati ladan l. Li gen kote ke w deklare ki vèsyon HTML w ap itilize. Ou ouvri de tag HTML ki se yon open tag avèk yon close tag k ap ranfème tout kontni ki anndan yon dokiman HTML la, tèl ke head, body, tou sa. E anndan chak pati sa yo, yo genyen de kontni espesyal ki rezève a yo menm. Pa vre? Ann fè yon ti vizit trè vit la. Mwen pral jenere yon boilerplate avèk yon ekstansyon ke m gen ki enstale sou Visual Studio Code. Li tou vini avè l pa defo, m pa bezwen enstale l, ki rele Emmet. Mwen ka sèlman fè pwen d'exclamation epi m peze tab, l ap ban m sa. M fè li, se jis pou m ka montre nou kijan yon dokiman HTML estriktire, men m pral efase l pou m kòmanse depi alabaz ansanm avè nou, ok? Vwala. N ap gade la, okòmansman, yo deklare, yo di konsa ke doctype la se HTML. Men doctype sa, jan w wè yo prezante l la, se konsa ke w deklare vèsyon HTML 5 lan, dakò? Depi w fè l konsa, ou gentan fè navigatè a konnen ke w ap itilize HTML 5, ok? Anndan menm gran tag HTML sa, ki ranfème tout rès dokiman an la, n ap wè ke anndan li, li make lang. Sa siyifi ke langaj ke website la ap ye a, ok? Men mwen renmen toujou renmen kite li an anglè. Poukisa? Mwen pa twò wè e, kòman m ta di sa? M pa twò wè itilite l ke sa, ok? Se pou spesifye lang lan vre. Men ann di pa egzanp ou ta di lang nan se fransè oubyen kreyòl kèlkonk. Men anndan l toujou ka ekri nenpòt lang, pa vre? Donk, lè w kite l an anglè, ou plis jeneralize l, w ap wè pa defo l tou jenere l pou ou, li di w lang nan se an anglè. Donk sa pa twò gwo, sa pa twò gwo dil. Ou mete l ou pa mete l, li pa gwo pwoblèm. Men ou konnen ke gon fason pwofesyonèl pou fè yon bagay. Si w konn w ap ekri yon sit wèb an fransè, ou ta mete langaj la la, FR, si se an anglè, English, ok? Oubyen tou, ou ka mete French, FR toujou, ok? Men nan ka pa nou an, sa pa twò enpòtan, n ap kite l konsa. Answit, kisa w wè? Ou wè gon dezyèm tag ki se head la. Anndan head la, li gen plizyè peti tag ankò. Yo rele sa child tag. Sa k fè sa se child tag? Paske se anndan l yo ye. Anndan l, kisa w jwenn? Ou jwenn meta tag, ok, ki fè deklarasyon UTF la. Men, pou pati sa toujou, menm si w pa t genyen li, navigatè a toujou lanse dokiman HTML yo an charset UTF. Donk, toujou, ankò, gon bagay ki rele bon pratik, ok? Pa bon pratik, toujou bat pou toujou mete tout kontni sa yo, y ap asire bon fonksyonman sit wèb pa w la. Ou gen lòt tag sa ankò ki se viewport la, ki ede w lè w ap rann website ou a responsive, li ede w anpil, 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 ok? Ou wè la content equals width devices, ok, device minus width, ok? Donk sa se yon ti fòmil ke yo mete anndan li ki pèmèt ke website la li scale a yon nivo pa rapò avèk jan w spesifye l nan responsivite w. Tout sa yo, se de paramèt ke boilerplate la ba ou e ki esansyèl pou pwojè w la. Ok? La ankò, lè w vin jwenn ankò yon meta tag ankò ki toujou pale de sa yo rele de konpatibilite navigatè. Ok? W ap gade la, l di w sa content Internet Explorer equal to Edge. Sa yo se pou kesyon de konpatibilite. Ok? Men ankò, menm si w pa ta mete youn nan sa w ap gad la yo, website ou a t ap fonksyone. Men gon kesyon yo rele bon pratik, paske majorite navigatè aktyèlman la yo, depi se yon navigatè ki modèn, tout sa yo li gentan fè yo pou ou pa defo, li gentan seleksyone yo pou ou pa defo, ou pa gen pwoblèm. Men gon bagay ki rele bon pratik, lè w fin travay sou yon pwojè, ou gen yon lòt devlopè ki vin sou pwojè a pou l ap gade kòd ou, li wè ke li manke pwofesyonèl. Yo konn rele bagay sa an anglè spaghetti code. Kòd spaghetti, lè bagay la mal òganize, ou konprann, li manke, li pa gen bon pratik ladan l, ok. Donk, se konsa l prezante. Lè w ap gad la ankò, an dezyèm, an twazyèm, ou jwenn sa yo rele yon body tag. Anndan body tag sa la, se la w jwenn tout lòt kontni ke w ap mete yo. Ban m fè sa pi piti pou m ka montre nou. La, ban m fè sa pi piti la. Epi sa konnen m pral fè la. M pral ouvri li avèk live server. Nou sonje m te enstale la ekstansyon sa ki se live server. Se li menm ke m pral ouvri la. M fè klik dwa, open with live server. Epi l ap ouvri l pou mwen sou navigatè m nan kèlke segond. E vwala. Oops. Not so important. I'll close that again. Open with live server. Ok. Not a big deal. Alright. Kounye a nou gen sa. Sa, nou gen navigatè a k ap ouvri yon bò la. Alright. N ap open li ankò. Open with live server. Li ouvri l la pou mwen. Ok. Kounye a la, anndan tout sa ke m ap mete anndan sit wèb la, tout kontni, ok, keseswa se paragraf, foto, tout sa m ap mete, keseswa se yon fòm, whatever sa m ap mete a, ki se kontni k ap vizib nan zye itilizatè a, l ap anndan tag body a. Se yon gran paran li ye, se yon tag paran li ye, ok. W ap gad la, si m mete yon H1 la, e mwen di konsa, bienvenue, oh, sorry, bienvenue tout moun. Ok. Epi mwen save li. L ap wè l tou ekri la. Ok? Sa se kontni an. Men w ap wè si m pran menm sa la, m copy l, oubyen m cut li, m ale nan pati head la, m paste li la, ou p ap wè anyen. Ok. Atann. Ok, li parèt, men se pa yon bon pratik, ok? Li pa yon bon pratik ditou. Ban m moutre yon bagay ankò la. Èske l ap parèt si m fè sa la? Ok. Boom, li parèt sèt, men li parèt tou piti. Ankò, si l parèt, m pral moutre w yon bagay ankò. M te gen dwa mete l la, l parèt tou. Men li pa yon bon pratik. Lè w ap kòmanse fè lòt de seri de bagay, lè w ap idantifye, w ap fè de seri de bagay nan pwojè a, lè w pran, dizon, tag ou mete l nan head la la, ki pa fèt pou li, l ap poze gwo pwoblèm, paske li pa yon bon pratik. Ok, se sa yo rele spaghetti code. HTML se yon langaj ki trè, trè, trè toleran. Li pa strik. Yo konn di sa an langaj web, it's not a strict language. Yon strict language, ann pran egzanp yon strict language. JavaScript, se yon strict language li ye. Java, se yon strict language. Men Java toujou pi strict toujou. Ou gen C++ ki se yon strict language. Ok. Ou gen Python ki strict, men ki pa twò strict. Sa vle di ke gen de ti bagay ou fè, li kite l pase. Ou gen PHP, m ta di, m te ka di yon 3 zan, yon 4 an oparavan, yo te konn di PHP manke strict. Sa vle di, ou te ka tape kòd ou jan w vle la, ou konprann, gen de ti erè li pa twò prete atansyon avè l. Enben, se konsa tou HTML. HTML trè, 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 trè toleran. Ou gen dwa fè nenpòt erè la nan dokiman HTML yo, li pa di w anyen, li just afiche l ba ou. Ou konprann sa m ap di w la? Ok. Donk, se la nou te gen dwa mete tout kontni nou, bagay sa. Ban m retounen mete menm sa m te met la ankò. Oh, sorry. M ap antoure l avèk yon H1. Ok, konsa. E m ap retire sa k te la. Epi mwen voye l la. Ok. Ou wè tout sa m mete se la, w ap wè kòm m mete l la, li fè efè pou l fè a, sa se fason pou fè l. Tout kontni w ap mete k ap vizib devan itilizatè a, l ap rete anndan tag body a. Se sa li ye. Ok? Kounye a la, mwen vle nou wè an aksyon kisa ki closing tag la, kisa ki se open tag la. Sa se open tag, sa se closing tag. Ok? Ok? Start tag, end tag. Sa vle di kòmansman tag la, finisman tag la. Ok? M pral moutre nou kisa ki se, ann ban m ekri yon paragraf la pou kapab wè kisa ki break tag la, kijan li fè efè. Ann di ke la, mwen gen yon tag, m pral ekri l depi okòmansman, m ap ekri yon paragraf. M fè, mwen ouvè brakèt la, mwen mete P, mwen fèmen brakèt la. Men ou konn sa k wè l tou fini pou mwen la? E paske mwen gen yon ekstansyon ki rele Emmet, depi w kòmanse ekri l, li tou fini l pou ou, li ede w nan sans sa. Ok, donk, li se yon tèks editor ki ede w travay vit. Ok, w ap wè la, li fè end tag la pou mwen otomatikman. Ok? Pou m jenere yon senp tèks, m ap fè lorem, epi li ban m sa. M bezwen yon senp tèks. Ok. Kounye a la, m pral mete yon self closing tag anndan sa la. Ann di la, mwen vle mete yon self closing tag. M fè, mwen ouvri brakèt la, mwen mete BR, e mwen fèmen l la. Epi otomatikman, li ban m yon break tag la. W ap gade la, ban m retire l m montre w yon bagay, si pa t genyen li. W ap gade anvan sa, devan sa la, m pral mete yon break tag. W ap wè kan m mete l, l ap voye sa anba. Ok? Break tag, save, epi l voye l anba. Sa vle di la, li sote sou lòt liy nan. Tag sa, se yon self-closing tag ke w ap wè ke l pa gen finisman, li sèlman yon sèl grenn open nan li, li fèmen tèt li pou kò l. Ok, yo rele sa yon self-closing tag. E se li menm talè m t ap montre nou nan slideshow ke m t ap montre nou talè a. Ok? M te vle fè nou wè kisa ki yon closing tag, kijan yon senp estrikti HTML parèt, men pa enkyete nou, nou pral fè sa an pratik. Ok, si n t ap kòmanse a zewo, n ap delete tout sa yo nèt. Epi, I know. Kijan n t ap kòmanse? Nou t ap deklare vèsyon HTML la, nou open li la, epi n di doctype, ok, epi espas, epi w di HTML, epi w fèmen l la, ok, pa enkyete nou, sa pa ladan l. Lòske w rive la, kisa w pral di ankò? Ou pral ouvri tag HTML, HTML, epi w fèmen li. Anndan sa la, se la w pral gen ni head, ni body, epi w ap gen yon lòt tag ankò la ki se head. Ok? Ok? Se la w ap genyen tit lan, ki se title. Ok? Epi w ap di ke la, Lè w ekri tit la la, w ap wè l ap parèt dirèkteman nan pati sa la. W ap di konsa pa egzanp, HTML de A a Z. Epi m save, w ap wè l parèt. Ok, ban m save. Oops, sorry. Èske navigatè m refresh? Ok, vwala. N ap wè la, l parèt la, HTML de A a Z. Ok, sa se tit lan, ok. Epi la, lè n rive anba la, nou pral gen sa yo rele body tag la. Nou fè, nou ouvri l la, nou fè body, epi nou fèmen premye a, epi li tou fini fè finisyon tag la pou ou, san w pa bezwen al pèdi tan pou ap fè end tag la, paske Emmet tou fè sa pou ou otomatikman, ok. Epi anndan sa la, se la ou pral gen paragraf ou, ok, lorem. Pou jenere yon tèks, sitou lè w ap fè pratik, ok, w ap teste yon bagay, ou pa gen tan pou al eseye ekri tout bagay sa yo, ou sèlman fè lorem, epi ou peze tab, ok. N ap fè yon dezyèm paragraf ankò. Ou te ka ap espesifye konbyen mo ou vle pou lorem jenere pou ou. Ok. Ou te ka di konsa, lorem, mwen vle pou jenere mwen, w ap fè siy miltiplikasyon, mwen vle pou jenere mwen 20 mo. Epi ou fè peze tab, epi l ba w 20 mo la. Ok. 20 mo, m di se pa 20 mo non. 20 ti paragraf, m te gen dwa di, paske li yon pon pakèt pou nou la. Ok. Epi anlè a la, nou pral genyen yon H1. Ok. Epi ankò m di, bienvenue, ok. Tout moun. Epi m save. Ok, la, mwen gen H1 m la ki parèt anlè a, epi mwen gen paragraf mwen yo la ki parèt. Ok. W ap gade la, sa se yon senp estrikti HTML. Ok. Men a note ke, si n ap gade la, men kijan m fè li. La, gen twòp paragraf, n ap retire yon ti bagay la. Nou pa bezwen tout bagay sa. Ok. N ap wè ke la, mwen deklare doctype la. Mwen ouvri yon gran, gran, gran tag HTML ki se paran an. Paske se anndan l ap ranfème tout sa m ap mete anndan dokiman an, keseswa se head, keseswa se body. Answit, m gen an tèt paj la ki gen tout enfòmasyon nesesè. Se la m ap link sa yo rele fichye CSS mwen. Mwen gen dwa mete, mwen link, mwen gen dwa gen sa yo rele yon library CDN, pi devan ke m pral montre kisa l ye, tankou jQuery, Bootstrap, Material a CSS, tout sa mwen mete yo nan head tag la la. Epi tou, m gen dwa mete script tou, JavaScript mwen nan head la tou. Men bon pratik la toujou mande w pou mete li anba la, paske script yo toujou pran plis tan pou yo load, ou kite body a load anvan, answit pou script la load. Ok? Men majorite tout sa w bezwen pou fè paj la fonksyone, ki ap konekte avèk paj la, ou mete li dirèkteman nan head tag la. Ok? Donk sa se yon senp estrikti HTML. Ok, n ap gad la. Men a note ke nou pa pral pede fè sa tout tan non. Pou n ap pede ekri doctype, body, tout bagay sa. Kisa ke n ap gen pou n fè? N ap annik fè sa. N ap fè pwen d'esklamasyon. Ok, konsa. Pwen d'esklamasyon, chif, epi pwen d'esklamasyon. Epi n peze tab, epi l ap tou jere sa pou nou an boilerplate. Boilerplate la se yon vokabilè nan devlopman ki siyifi ke ou gen yon package ke w prepare ki pèmèt ke w pa nan bezwen pèdi tan pou ap fè yon bagay depi alabaz, ou tou gen yon sa yo rele yon startup pou kòmanse. Yon ti bagay ki pèmèt ou kòmanse, ou pa bezwen pou kòmanse a zewo. Ok? Epi sa nou ap gen pou nou fè la, nou just di konsa, HTML de A a Z, epi nou save, epi la nou monte ankò nou gade afè n la, baton. Donk, wè, nou kanpe la pou videyo sa. Nan pwochen videyo a kounya la, nou pral ale an detay sou chak tag, kisa tag, tèl tag fè, ki wòl li, kijan w fonksyone avè l, tout bagay, ok? Donk, mèsi e a la pwochèn.